bay madanm li epi tout pèp ayisyen an. Fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, kontinye, kontinye revele ke defen Prezidan Jovenel Moïse se yon peyizan ki te deside transfòme tèt li an bon sèvitè, nan sousi pou rann sèvis ak pèp ayisyen an. Fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, sèmante 7 fwa, 77 fwa, l ap kontinye mennen gwo batay pou liberasyon peyi a epi pou byennèt sila ki pi fèb yo. Menm jan yo peye asasinen prezidan an, yo p ap ka asasinen fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. N ap kontinye batay pou chanjman sistèm lan, paske nou idantifye tout boujwa santi ak kowonpi yo. Mèsi. Mentnan, lè jij de pè a rive sur place, misye kòmanse pa wè anpil douy deyò a. Sa di, depi nan rantre devan an, misye jwenn anpil, anpil katouch. Men vrèman, misye di plizyè santèn, plis ke 200 konbyen yo kòmanse konte. Aprè sa, bon, m gen enpresyon a yon sèten moman yo vin pèdi. Epi bon, paske moun tèlman ap di, e, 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 majistra, majistra, gen douy la toujou, gen douy la. Ou jwenn anba wòch, ou jwenn douy nan ravin, etsetera. Donk, tèlman te gen douy, nèg yo te tire anpil, anpil, anpil. Premye konsta misye fè, anplis de douy yo, gerit kote ta sipoze gen polisye ki pou ba w aksè a kay la, gerit sa li jwenn li vid, pa t gen moun. Kounye a kesyon, a ki lè jij de pè a rive sou plas? Misye di m li rive vè lè 10 è di maten. Misye rive vè lè 10 è di maten. Donk li kòmanse travay, kòmanse tyeke, etsetera. Li pa jwenn pèsonn nan espas gerit la. Li rantre, li jwenn yon entandan. Misye pale avèk yon entandan, se misye ki di l men wi, li se yon entandan, etsetera. Se li menm ki entwodui l nan kay la. Misye pa jwenn polisye anndan lakou a, li pa jwenn polisye, sa vle di li pa jwenn gad ki t ap veye, li pa jwenn moun sa yo ditou, pa jwenn chèf. Ki pou mwen se deja yon anomali. Misye rantre, li rankontre avèk, yo fè l pale avèk yon gadyen, yo fè l pale avèk yon sèvant. Oke. De moun sa yo eksplike jij de pè a ke moun yo te rantre, men yo konfime ke se de blan, selon sa moun yo di. Moun yo di se de etranje, oke, ki vini, men yo te wè yo gen inifòm kaka jako. Yo te wè yo gen inifòm kaka jako sou yo, men se de blan, yo te gen kagoul nan tèt yo trè sètènman, men depi w wè yo, wè se blan, etsetera. Anplis ke yo t ap pale lang ke yo pa ka konprann. E se sa k fè ke lè yo t ap pale, n sonje nan premye enfòmasyon yo, yo te di moun yo te pale anglè, yo te pale panyòl. Mentnan, yo eksplike ke moun yo mare yo, yo mare yo, yo pa tire yo, yo pa ba yo kou, men yo jis mare yo yon kote. N ap pale de nan zòn Depandans lan, se nan Depandans lan. Men, nan lakou a, piske m mande, piske pa bliye non, m ap fè yon bagay trè metodik avèk jij de pè a, fò m gade, kòm se nan lakou a dabò ke yo ap tyeke, aprè sa pou yo rantre anndan, etsetera. E pa jis pote boure al sou kadav, se gade tout perimèt la nèt. Misye wè yon chen kouche nan lakou a, e lè l gade, li wè, li mande èske chen sa ap dòmi. Byen ke l tande chen an ap jape, men chen an pa move. Sètensi ke yo aprann misye ke chen sa a se yon chen k avèg. Sa di lakay prezidan gen yon chen, men chen an avèg. Oke? E, bon, evidaman, ou ta gen dwa mande, men poukisa chen an jape w? Chen an gen flè. Sa vle di ke l gen dwa santi gon moun ki rantre la a, etsetera. Men l jis jape, misye sèten l p ap wè kiyès pou l mòde, veritableman. Bon, se te yon chen ki avèg. Bon, m sonje m te eksplike nou lakay mwen te gen yon chen ki te rele Fido. Fido se yon chen, depi l wè moun, li kouri. Sa di ke, m dakò se envès la pou Fido ta fè. Sa di ke si l wè moun ap vini, fò l ta vin sou ou. Pou bay, depi l wè moun, Fido deplase papa. Li di la pa la l, epi Fido pran lari pou li. Donk, men nou menm, kòmsi m ta di w, pou nou pa fè moun yo konprann ke Fido a pa itil anyen vre, donk nou toujou ap pran, kouche, kouche. Nou konnen Fido prale, men nou wè l prale, men nou tou di, e, e, deplase, deplase. Men manti non, nou konnen Fido a pa gen anyen l pral fè vre non. Oke? Fido, gade Fido p ap menm touche w. Si w jis ouvè je w trè fò sou Fido, wè l kouri l ale. Oke? Donk, m pa konn si se yon chen konsa prezidan te gen lakay li, men kanmenm, antouka, gen yon chen avèg, men lè misye ap vire nan zòn pisin nan, li wè yon lòt chen kounye a, sa a se yon bon chen mechan, men ki mare, ki mare, k ap jape. Men chen sa a pa t lage. M te panse, pa egzanp, petèt nan nwit, yo ta gen dwa lage chen an, men chen sa a pa t lage jou swa de tout fason. Èske abityèlman yo konn lage chen an? Je ne sais pas, men antouka chen sa a pa t lage. Mentnan, lè jij de pè a ap rantre, pa bliye m di nou li pa jwenn ankenn polisye, li pa jwenn ankenn gad kòmsi m ta di w, paske w ap rantre lakay yon prezidan kanmenm, oke? E menm si l mouri, Men kanbyen menm ta sipoze gen gwo atwoupman anndan, ta sipoze dayè, ta sipoze gen yon kantite nèg USGPN, USP ki pou ta anpeche ke moun menm pwoche nan espas la. Sa a pa t genyen. M ap reprann, jij de pè a pa t genyen. Mentnan, misye rantre, li wè ke pòt kay prezidan an, pòt chanm kay prezidan an sakaje. Pòt chanm nan sakaje, e seri pran pil tabòk, epi li jwenn prezidan an ki te genyen, pa yon mayo, yon chemiz, e ban m tou di nou, foto nou y ap pibliye sou rezo yo, se pa prezidan an, oke, okenn rapò avèk prezidan an, m tou di nou sa pou si n pa, pou si n ta di m ke nou wè foto, foto nou wè a e pa prezidan. E misye te gen yon chemiz, epi yon djin ble sou li, selon sa misye eksplike m. Jan nou konnen l deja, e prezidan resevwa yon kantite katouch, yo konte 12 tou an prensip, oke, e sou misye, yo jwenn misye anndan chanm ni, sepandan atè, sa di ke se pa sou kabann nan yo jwenn li, yo jwenn li anndan chanm nan. Yo jwenn rès bonbòn, bonbòn gaz, on dirè nèg yo te itilize bonbòn gaz, siman grenad, bagay ki degoupiye, etsetera. Oke, donk misye note tou sa. Misye note tou sa. E mentnan, misye note ke se pa sèlman nan chanm prezidan an ke yo te rantre. Yo te rantre nan lòt chanm e anndan, yo sakaje e tout chanm. Mwen mande misye, èske lakay prezidan pa gen kamera? Misye di m wi, lakay prezidan an te gen kamera, paske li wè kamera yo deyò. Sepandan, asayan yo, yo ale avèk risivè a. Anfen, nan tèt pa misye, se asayan yo k ale avèk risivè a. Men sa k sèten, se ke risivè a deplase. Yo bezwen gade kisa k te pase. Enben, y ap jwenn li, y ap jwenn li apati de risivè a, yo tcheke a ki lè, epi yo pral gade kisa k t ap pase. Men pa bliye ke anpil, alò sa fòk nou konnen li, anpil moun ki gen kamera lakay yo, kamera se pou batiman an yo mete l. Sètadi, se pou deyò a, lakou a, e lari a, e bò pisin nan, e devan kote sekirite yo ye a, etsetera. Men, trè sètènman, li difisil, l ap difisil pou wè yon moun ap met kamera lakay li, li tou met kamera anndan kay la. Sètadi ke pou ke ou gen aksè a salon an, a chanm nan, etsetera. Se pa toujou evidan. Mwen pa konnen, mwen pa konnen si kay prezidan te gen kamera ki bay sou anndan, ki vle di ke si yo jwenn risivè a ki ta pral pèmèt ke yo kapab wè imaj yo, men etan done ke aksyon ki fèt la, l fèt avèk un minimum de professionnalisme, enben, jij de pè a pa jwenn risivè a sou plas. Mwen mande jij de pè a, èske li jwenn telefòn prezidan an? Misye di non, li pa jwenn telefòn prezidan an. Men li jwenn yon telefòn anba eskalye a ki vrèsanblableman se telefòn madan prezidan an. Ok, telefòn sa a, li sou kontwòl, en, aktyèlman, piske ekip dcpj ki te la, bagay konsa, yo remèt yon inite anndan dcpj telefòn nan pou swit yo, veritableman. Mentnan, kounye a, an nou gade kijan evènman an te dewoule selon moun ki pral temwanye kisa ki pase. Premye moun ke mwen menm mwen te enterese avèk li tou, fò m te konnen pa egzanp, ki moun ki responsab, m ta ka di sekirite prezidan an reyèlman nan ka sa a, yo konfime pou misye, moun ki responsab la, misye rele Jean Laguel Civil. Ok. Mesye Civil, se li menm ki kowòdone kesyon sekirite prezidan an. Mesye Civil fè deklarasyon bay jij de pè a. Mesye Civil di jij de pè a ke, dabò l konfime ke wi, se li menm ki kowòdone kesyon sekirite prezidan an. Misye di jij de pè a, otou de inè di maten, li resevwa yon kout fil de prezidan an. Ok. Autour de 1 è di maten, li resevwa yon kout fil de prezidan an. Cela dit, cela dit, a 1 è di maten, prezidan an potko mouri. Prezidan jwenn li, li pale ak prezidan an. Kisa prezidan di l? Prezidan di l, Ekout, mwen tande anpil bwi, mwen tande anpil tir, e degaje w, fè swivi. Sa vle di ke zye prezidan an klè, li tande tire, li tande anpil bwi, li gentan pran telefòn li, li rele kowòdonatè sekirite prezidan an, sekirite l, ki se mesye Civil. Mesye Civil di, oke, otomatikman, e prezidan rele l, li menm li rele Dimitri Hérard. Mesye Civil di l rele Dimitri Hérard, oke, li jwenn, li jwenn Dimitri Hérard, oke, men li pa eksplike jij de pè a kisa Dimitri Hérard di l li pral fè. Men antouka, ou pran 2, 2 potanta sa yo, paske kanmenm, Mesye Civil ki kowòdone sekirite prezidan an avèk mesye Dimitri Hérard ki kowòdone sekirite Palè Nasyonal, donk kèlkepa ou gen 2 moun pa egzanp ki enpòtan nan kesyon sekirite ki okouran ke prezidan an difikilte, donk kounye a ke yo degaje yo pou yo bay rezilta. Misye eksplike ke li abite Tomasen, li pran machin li, li kouri desann, ok, pou l ale lakay prezidan, pou l al gentan gade kisa bagay la ye. O kou de wout, misye resevwa yon kout fil, men li pa di jij de pè a kiyès ki rele l. Men li resevwa yon kout fil ki di l ke asayan yo gentan ale, mesye yo gentan ale, bandi yo gentan ale. Ki kote yo ale? Li jwenn yon enfòmasyon ki fondamantal, se ke yo di misye ke nèg yo, yo nan zòn Pèleren 2. Pou moun ki konn zòn nan, si w ap desann Tomasen, lè w ap desann Pèleren 5, kote prezidan abite a, li sou bò dwat. Pèleren 2 sou bò goch, lè w ap desann. Oke? Sa vle di ke ou pase devan kay prezidan an, anfen, devan Pèleren 5 lan pou w desann, donk, avan w rive nan Pèleren 2. E kòm de fèt, e kòm de fèt, misye desann, li pa rantre nan Pèleren 5 lan. Konprann byen wi. Misye pa rantre nan Pèleren 5 lan. Lè sa a, oke, m fè yon ti kanpe, ann fè yon ti kanpe. Poukisa misye pa rantre nan Pèleren 5? Paske ban m esplike nou. Si m gen yon moun ki di m mwen an danje, ou rele m, enben, se ou pou m vin sove. Sèl fason pou m pa rantre nan kay la, amwen ke m gen moun ki rele m ki ban m enfòmasyon an, li tou di m, monchè pa okipe w, mwen pran kontwòl lòt bò a, pa fatige w, etsetera. Mwen menm, alò mwen menm, a tit endividyèl, se t ap preyokipasyon premyè mwen. VIP a rele m, kounye a fò m konnen èske VIP a anfòm. Yo rele m, m ap kouri desann, etsetera. Se vre m pale avèk Dimitri Hérard, pa bliye ke m pa konnen kisa mesye Civil di avèk mesye Hérard, m pa konnen kisa yo di, men misye eksplike jij de pè a ke gen youn nan moun nan ekip yo fè l konnen ke mesye yo gentan ale, epi lè misye rive nan Pèleren 2 a, enben te gentan genyen echanj de tir. Sa se yon enfòmasyon ke nou pa t genyen. Te gentan genyen echanj de tir ant lapolis avèk mesye sa yo. Sa vle di ke kèlkepa, mesye sa yo, yo te, yo pa t gentan pran lafwit totalman, yo te gentan gen posibilite anbiske kò yon kote jiskaske yo vin enpoze yo nan zòn Pèleren 2 sou wout la e y ap fè echanj de tir avèk lapolis. Si byen ke mesye Civil oblije fè bak. Oke? Men lè misye fè bak, misye kounye a retounen ale nan Pèleren 5 lan, l al lakay prezidan. Mentnan, antretan kisa k pase sou wout la? Sa se lapolis, sa se lòt moun, etsetera, sa se yo menm ki konnen. Men misye retounen. Lè misye rive, misye eksplike ke li rive sur place, an nou di otou de 5, 6 è di maten, 5, 6 è di maten, e misye te gentan sou plas lakay prezidan. Men, n ap siyale w ke prezidan gentan mouri lontan. Ok, nan sa m ap di nou la, prezidan gentan mouri lontan. Kounye a, lè misye rive sou plas, a se moman la, li fè konsta, lè nou fè konsta, misye gade, li wè ke bon, se fini, e ke bon, prezidan mouri. Misye di ke, m ap pale de jij de pè a, antretan, genyen yon pitit fi prezidan an ke misye rankontre. Men pitit fi a te trè afole paske yo te gentan desann avèk premyè dam nan Martine Moïse nan lopital. Kounye a, pitit fi a te kouri vini, vin chèche rad e avèk laptop premyè dam nan pou l te kouri al lopital la. Ki vin fè kisa? Ki vin fè ke manmzèl pa t ka twò disponib pou ke li rete bagay konsa, paske yo pral pati avèk manman l. Donk, li pa ka vrèman rete. Men kòm se yon jij de pè ki bezwen enfòmasyon nan men li, donk l oblije kanmenm rete bay de twa enfòmasyon. Mentnan, kesyon, kòman Martine Moïse fè kite lakay li pou l ale nan lopital? Kiyès ki mennen l? Jij de pè a pa t an mezi reponn mwen kesyon sa a, sepandan li te mande pitit fi prezidan an, ke li idantifye kòm Jormaly Moïse, li eksplike ke li menm li te tande anpil bwi, anpil tir, li te kouri al kache nan twalèt lòt chanm frè l, bagay konsa. Men se aprè lè l vin rann li kont ke oke tout bagay genlè fini, epi li sòti deyò nan chanm nan pou l al gade, li wè manman l ki blese. Manman l pran bal plizyè kote, kòm nou konnen, manman l pran bal o nivo de fès, o nivo de bra, o nivo de hanch, etsetera. Oke. Kounye a, otomatikman li rive, li jwenn genyen de polisye ki pran l a tout manman an, yo akonpanye l, yo pral lopital. Kesyon, ann fè yon ti kanpe la. Kiyès polisye sa yo ye? Jij de pè a pa an mezi konnen kiyès polisye sa yo ye. Men pitit madan prezidan an, li, ofèt, m pa kwè se sousi pa l pou l te konn kiyès yo ye. Poukisa? Paske manman l an danje, manman l ap bay san, manman l ap soufri. Donk, menm si l pa t konn wè polisye sa yo nan kay la, m ba w garanti otomatikman l wè se sekou y ap vin pote l, enben li just, li pran sekou a. Jiskaprezan, pèsonn pa konnen ki moun polisye sa yo, kiyès ki te pran madan prezidan avèk tout pitit prezidan ki mennen l lopital. E se la ankò m pa gen enfòmasyon, lè yo fin mete l lopital, kiyès ki retounen avèk li, vin chèche rad, vin chèche, èske se menm gwoup polisye sa yo, kiyès yo ye, pèsonn pa konnen. Men fò m tou siyale nou ke mwen te mande jij de pè a, èske lè l rive sou lakou a, èske l te remake san? Poukisa? Paske pou m ta ka konprann èske omwen te gen echanj de tir e avèk asayan yo, kòmsi misye di m li pa jwenn ankenn san sou lakou a, pa gen ankenn lòt moun ki blese, gen 2 moun ki blese nan kou sa a, se Jovenel Moïse avèk madanm ni. Pa gen ankenn polisye ke yo jwenn ki blese. Yo pa jwenn zam, pa egzanp, atè a, nèg ta met lage zam epi yo kouri. Yo pa jwenn bagay konsa. Bon, ann ta di yo te bay enfòmasyon kote yo ta di ke te gen de moun ke yo te mare, yo te mare polisye, etsetera. Men kounye a, ann ta di yo fin mare yo, kilè yo demare yo? Enfòmasyon sa a, nou toujou pa genyen l. Nou pa konn kilè yo demare. Si yo demare polisye yo, kilè? Men nou pa konnen si yo demare yo an reyalite. Men si, men sof ke yo pa jwenn yo, yo pa jwenn yo. Konprann byen wi, note pandan m ap pale la, mwen menm tou gen de flou, gen de presizyon ke m ta renmen genyen, ke m pa jwenn. Sa di, m rete sou swaf mwen. Evidaman, mwen di nou, jij de pè a fè yon travay kòrèk, kòrèk, trè pwofesyonèl. Rès enfòmasyon sa yo, pandan m ap, m ta ka di soulve entèwogasyon sa yo, m si e sèten ke y ap itil komisè gouvènman an, y ap itil jij enstriksyon ki pral travay sou kesyon sa a, pou ke omwen yo chèche repons pou nou a sa. Kiyès polisye sa yo ye ki te mennen li? Men kounye a, gon enfòmasyon ke jij de pè a te eseye mande, men li pa jwenn li. Men m si ke komisè gouvènman an pral jwenn li. Nou konn sa l ye? Fòk omwen yo bay lis moun, paske pa di m ke pa gon lis kantite moun ki yo menm te sou plas, ke se swa moun ki se USGPN, ke se swa 4 team, ke se swa USP, etsetera. Pa di m pa genyen lis sa a disponib. Mwen si lis sa a disponib, se nou menm ki poko genyen l. Sa di fò yo konnen konbyen moun jou sa a, paske pa bliye, jij de pè a rantre, li pa jwenn, li pa jwenn chèf. Konprann byen. Eske tout òm nèk leve yo pati kèlke pa, se, pou mwen se biza. Pou mwen se trè biza. Donk kounye a fò yo bay lis ki moun ki te sipoze de gad e jou swa sa a, paske yo menm kèlke pa, temwanyaj yo enpòtan ke tout lòt moun. Paske yo menm yo sipoze te temwen okilè e orikilè de evènman an, de sa k pase a. Mentnan, e jij de pè a, li fè konsta a, pa bliye m di nou jij de pè a rive lòt bò a, e depi bò dizè, jij de pè a kite ant 4 5 è de laprèmidi. A di, nou dakò avè misye, misye prèske fè yon jounen, misye prèske fè yon jounen e anwo a. Men misye di m a okenn moman li pa entèwoje Dimitri Herard, a okenn moman li pa konnen, dabò li pa konnen l. E èske si Dimitri Herard te la, èske kèlke pa yon moun pa t ap vini kanmenm vin di l se Dimitri Herard, se, ou konprann? Yo t ap kèlke pa di monchè se yon otorite, se misye ki responsab sesi, se misye ki responsab sela, etsetera. Bon, e de tout fason, misye pa entèwoje Dimitri Herard paske li pa t jwenn li, ni yo pa t prezante l pèsonn ki se ta Dimitri Herard. Men an tèm de zam, te genyen douy ke yo jwenn yo, gen douy ki itilize nan arme de poing e gen douy ki itilize nan notamman T65 ke yo te jwenn. Kesyon, èske ou te jwenn zam atè, zam sou plas? M sot di nou non. pa genyen ankenn bagay kòm zam. Sa presizyon yo ye, e kijan, kisa yo jwenn kòm done. Mentnan, misye presize pou mwen ke li te entèdi, li te entèdi, m ap pale de jij de pè a, Carl Henry Destin, misye te, men vrèman, vrèman entèdi ke kèlkeswa moun nan fè foto. Donk, youn nan rezon ki fè ke nou pa jwenn anyen kòm foto prezidan an, enben, se paske, tou senpleman, misye te entèdi ke kèlkeswa moun nan fè foto. Se sèlman ekip DCPJ a. Donk, sa vle di ke si w ta rann ou kont ke gen yon foto k ap sikile epi yo ta jwenn se ta kadav la dans un premier temps, enben, se vrèman, se vrèman DCPJ, si w ta wè l nan lari. Oke? Nan lè l te atè a, li di menm li menm li pa fè foto a. Alò, kite m di ke lè m sot presize pou Dimitri Herard lan, chak moun ke misye kwaze, moun yo idantifye tèt yo, kiyès yo ye, men pèsonn pa t di ke se te Dimitri Herard ke l te ye. Oke. Mentnan, mwen genyen de enfòmasyon ke m t ap eseye gade, paske kanmenm, lè w ap fè tip de demach sa yo, pou eseye konprann, paske mwen menm sa k fondamantal pou mwen, fò m konprann. Genyen, se pou sa k fè ke ou pa ka fè ankenn travay dankèt avèk emosyon. Ou wè, poukisa? Paske gen de lè, ou mande, ou bezwen anpil serenite pou fè tip de travay sa a. Paske fò tèt ou pa cho, fò lè w ap poze kesyon. Ou wè, menm mwen menm k ap fè tip de emisyon, se sa k fè ke li pi fasil pou mwen pou m entèvni, pou m pataje enfòmasyon avèk ou, paske m ap chèche enfòmasyon yo pou ou, epi m p ap ba ou avèk kè kase, ni emosyon, ni fè bwi, etsetera. Se pou pèmèt ke omwen ou byen dijere enfòmasyon sa yo. Sa yo se te echanj ke m te genyen avèk jij de pè a. M ap fè yon ti soufle tou piti, men pandan m pral fè yon ti gade telefòn nan tou, paske m konnen ke gen anpil nan nou pandan m t ap pale a la a, e ki gen de presizyon ke n te swete genyen pou n te, pa aza, èske m te mande jij de pè a, e pa aza kòman tèl bagay te fè fèt. M pral gade kesyon yo pandan m ap soufle tou piti, epi otomatikman m ap pote kèk repons apati de entèwogasyon ke nou menm nou kapab genyen sou sa, paske se pou nou m ta. M ap reprann yo pou nou. Jij lan di m sa tou dayè. Prezidan pran 12 katouch. Misye pran 12 katouch nan kò l, d'une manière générale. Li jwenn 5 twou nan janm dwat avèk bra goch li. Li jwenn, gen 2 li jwenn nan sen misye, gen 3 li jwenn nan hanch goch li, gen youn li jwenn nan avan bra goch li e yon lòt nan pwanyè dwat li. Oke. E sa a kanmenm, m panse ke ou kapab jwenn kisa ankò nan zye prezidan an. Yo jwenn 2 zye prezidan an, pa egzanp, menm si zye l te kale, oke, men kanbyenmenm, yo te jwenn genyen notaman zye goch li ki te anfonse, anfonse. Gon likid ki t ap soti nan zye goch li, ki te vrèsanblableman, m ta ka di, nan bouch li, oke. Se te yon bagay ki te kapab montre ke nan bouch li tou, te genyen likid ki t ap soti. Kò l te sibi anpil domaj, misye te kouche sou do, etsetera. Ok? Donk la, mwen panse mwen ban nou tout detay. Mentnan, sou sa gen rapò avèk katouch yo, moun ki poze kesyon sou katouch yo, yo jwenn 9 milimèt avèk dwouy ki soti 5,56 milimèt, yo di ki soti nan T65, notaman, antouka, zam de gran kalib. M te poze kesyon sa a deja, anfen, m te poze kesyon an, m te di nou sa deja, yo mande m èske yo jwenn bous prezidan an. E sa a, m pa mande jij la, men m te yon ti jan ensiste sou telefòn prezidan an ke yo pa jwenn. Yo pa jwenn telefòn prezidan an. Pa bliye mwen di nou se responsab sekirite prezidan an, kowòdonatè sekirite prezidan an, mesye Civil, ki te presize ke li te gentan rele. E pa bliye ke yè mwen te di nou ke prezidan an te gen chans rele de twa moun sou plas. Ok. M te di nou sa deja, misye te nan chanm nan, akote kabann li, anndan chanm nan, atè, atè. Ok, yon pantalon ble epi yon chemiz ki blan, men ki plen san sou li lè l rive. E ban m gade ankò. E mezanmi o, E m gen anpil, anpil, anpil kesyon. E tout kesyon vini an menm tan. Pa bliye se sou telefòn mwen. Chak lè pou m li yon kesyon, genyen yon telefòn k ap monte e m ka ban nou garanti. E se anpil, anpil, anpil moun. Pa egzanp, emisyon ke nou fè yè lan, gen plizyè santèn de milye de moun ki touche e de emisyon sa. Donk, kòm se de emisyon de grann, grann ekout, donk gen anpil, anpil moun k ap ekri. E, ok, bon, sa se de moun ki gen de kòmantè ke y ap fè pa rapò a, se pa kesyon e de moun yo panse pou yo ta entèpele e bagay konsa. Bonswa mesye Numa, èske w te mande ki kote yo jwenn prezidan an? Bon, malgre m sot di ki kote yo jwenn prezidan, moun nan poze m kesyon an kanmenm. E kesyon, jij lan pa di si kadav lan te rèd, e te rèd deja. E bon, lè misye rive, misye jwenn yon kò inèt. Yon kò inèt, sa vle di ke misye pa, bon, m sipoze gen de teknik pou yo deside, pou yo deklare ke yon moun mouri veritableman. Ok. E wi, men m gen enpresyon moun yo ap poze menm kesyon yo. Ok. E mentnan gon kesyon ke moun yo poze, m panse ki fon sans. E yo mande kisa ki eksplike ke prezidan nan lè sa te gen chemiz ak pantalon sou li. E ekout, sèl sa m ka di, ann ta di ke w dòmi avèk pijama. Gen moun ki dòmi a pijama, gen moun ki dòmi avèk slip, gen moun ki dòmi toutouni tou. Yo lakay yo. Men, si pa egzanp ou santi w an danje, e si byen ke prezidan te santi l an danje, li rele plizyè moun. E pa bliye, yè m te di nou, misye te rele yon zanmi l a minui 9. La a, men nou gen konfimasyon ke misye rele yon lòt moun responsab sekirite l kanmenm a 1 è. E mentnan, kèlke pa, misye gen dwa santi l an danje epi li met rad sou li. Paske si w pral prepare w pou w soti, pa egzanp, pou w ouvè pòt chanm ou pou w sot deyò, epi sitou ke w santi ke w an danje, m ba w garanti w p ap nèk leve konsa non. E se prèske evidan ke w ap mete rad sou ou. Donk, sa se eksplikasyon e sa ke m te vle bay. E èske se vre yo di m entènèt Vizyon 2000 lan friz? Non, li remonte, li remonte. Sa k rive se kantite moun ki branche an menm tan an. E desideman, nou viktim de siksè nou, osi senp ke sa. Ok, se sa l ye. Ok, nou sonje gon enfòmasyon ke yo te menm di, yo te pale de chanm prezidan ki ta blende. Mwen poze jij de pè a kesyon an. Misye di li pa yon espesyalis nan kesyon an, men sèl sa l konnen, chanm prezidan an, son pòt li son pòt an bwa. Pòt chanm prezidan an son pòt an bwa ke l ye. Li jwenn ke seri yo, yo sakaje. Sa vle di ke se ta anndan an ke yo ta antre pran misye anndan chanm ni li menm. Konbyen pòt ou jwenn pou rive nan chanm prezidan an? Prezidan an, ou monte eskalye, ou monte eskalye pou al nan chanm nan. Ok? Ou monte eskalye pou ale nan chanm prezidan. Daprè sa m aprann, anpil ajan pa t konn chanm prezidan. Kijan moun yo fè rive nan chanm nan? E èske devan chanm nan pa t gen sekirite? Yè mwen menm mwen te poze kesyon sa a, m te eseye gade èske si w ap rive la a, èske kèlke pa bagay la se yon bagay ki fasil? Men kounye a, pa bliye, mwen ensiste sou ajan ki ta sipoze la ke yo pa jwenn, pa bliye sa non. Mwen ensiste, èske te gen echanj de tir? Paske mwen vin rann mwen kont ke majorite moun ki te la yo, yo jete yo. Yo pa, yo jete yo, men m gen enpresyon yo jete yo avèk tout zam yo. Paske yo pa jwenn ankenn zam sou lakou a nèg yo ke yo ta pran, e yo pa jwenn yo tou. Donk sa vrèman, sa si gon kote pou yo ensiste, se nan aspè sa a, ok. Mentnan, kesyon sou chanm timoun yo, bon, alò, chanm de timoun yo, ou jwenn chanm de timoun yo avan, ok, nan yon zòn eskalye pa anba. Aprè sa, ou monte yon ti mach pou ale nan chanm prezidan an. Sa se presizyon ke m ap pote. Bonswa, mesye Numa. An konklizyon, pa t gen okenn kamera nan lakou a? Wi, te gen kamera. Te gen kamera deyò. Te gen kamera sou deyò. Sa vle di ke ki kapab, misye note plizyè kamera, omwen 3, e ke l te wè e sou lakou a. E sepandan, pa bliye risivè a. Yo pa jwenn risivè a. Ok? Paske se risivè a ki enpòtan. Kamera pa enpòtan pou al gade kamera. Imaj ke kamera a kapte a, se atravè yon risivè ke li kapte li. Donk, malerezman, pa t genyen. Gon zanmi k di m, kòman prezidan an fè pa genyen menm yon 9 milimèt nan men l pou l te defann tèt li? Sa m pa konnen. Sa m pa konnen. M pa konnen. Èske yo te dezame l? Èske yo pran zam yo? E mwen pa konnen. E Ban mwen, ok, ah, ok, dakò. Gon zanmi ki di m ke gon nivo ou jwenn kò moun nan, e rèdè a kapab di w depi ki lè moun nan mouri. Ok, dakò. Sa, m panse ke sa se pwofesyonèl yo ki pral okipe yo de sa. Donk, nou vle kwè ke y ap fè sa. Moun prezidan te rele yo, pouki yo pa t reyaji, e èske rezo telefòn yo pa revize kiyès? Wi, men nou di w ke, nou di w ke sivil, lè yo rele sivil la, sivil li menm, li rele moun pou l rele, epi aprè sa l di, yo te rele l sou wout, yo di l ke anba a, mesye yo gentan ale, etsetera. Pa bliye m sot presize sa pou nou. Ok, sa a se relve telefòn nan ki pral genyen pou bay presizyon yo. Bonswa mesye Numa, anpil moun bò lakay mwen pa janm kwè si prezidan an, bon ok, bon pa gen pwoblèm. Moun ki pa kwè yo ka toujou kontinye pa kwè, e pèmèt ke yon moun ki gen yon kesyon enpòtan poze. Ok, dakò. E ok, ban mwen. Ann gade pou mwen. Bonswa mesye Numa. Mèsi dèske w pran tan w ak sakrifis pou al tcheke sa ki enpòtan, sa ki vrè nan mitan pil entòks yo. Ok frè pa m. E kesyònman pa m nan pa lòt. Èske moun jij de pè yo jwenn nan, èske yo an mezi bay lis moun prezidan te gen pou l resevwa? Piske gen enfòmasyon mesye yo ta fè tèt yo pase pou manm DIE. Bon. Non, yo pa te chèche sa a. E donk sa a son pwoblèm. Yo pa te, non, non, sa m pa an mezi di w kiyès li t ap resevwa, etsetera. Bon, pa bliye nan kad ankèt, yo pral gade, gen dwa se divèsyon, etsetera. Konprann byen. Bonswa, mesye Numa. Èske l posib pou yon gwoup moun ame ka gen aksè fasil konsa nan rantre nan lakou kay prezidan san yon otorizasyon? Wi men pa bliye ke nan videyo ki sòti yo, moun yo t ap entime tout moun ki gen zam yo pou yo konte jiska 6 pou ke yo depoze lèzam, depoze lèzam, anyen p ap rive w si w depoze lèzam etsetera. Pa bliye, pa bliye sa non. Ok. E bonswa mesye Numa, èske jij la pa jwenn dokiman ofisyèl nan chanm prezidan an? Lè jij la rive li jwenn ke yo men vrèman devalize tout espas la, tout biwo prezidan an, yo pran tout dokiman posib e imajinab ki te sou plas. Gon jan w jwenn yon espas sakaje, ou wè ke yo pran anpil, anpil bagay. Bonswa mesye Numa, kisa yo fè ak polisye yo ki te la jou sa a? Wi men, jisteman se enfòmasyon sa a nou poko genyen. Sa vle di ke dabò fòk nou gen lis moun yo. Komisè gouvènman trè sètènman li solisite lis la, enben y ap ba l lis la, konbyen polisye 4 tim ki te la, konbyen USGPN ki te la, konbyen USP ki te la, donk otomatikman pou yo konnen an reyalite kote moun sa yo. Epi non sèlman kote yo, fò yo fè yo vini. E m ap tou siyale tout nèg ki te travay kay prezidan jou swa a, nou tout gen pou n reponn kesyon komisè gouvènman an, notamman sou sa ke w wè, sou sa ke. Ok, sou sa ke ou konnen, sou sa ke ou te tande. Ok, sou sa ke ou te tande. Kesyon, Bonswa mesye Numa, mwen ta renmen konnen si chanm prezidan gen yon sèl antre, yon sèl sòti. Bon, m pa konnen, m pa konnen. Bon, mwen di nou m pa antre nan kay lan. Men, an jeneral, nou konnen ke lè nou konn ap gade film oubyen nou konn ap gade dokimantè, nou toujou konnen ke trè souvan, nan kay yon prezidan, yo toujou genyen yon sòt de chanm, yon sòt de chanm sekrèt. Ok, pou si jamè gen.